Yon ti live update. M pa gen anpil tan. M pa gen anpil tan e m ap fè yon ti update sou sa k se sou live m te fè k te pase a. Yon ti update. Respè pou nou chak grenn ki la e k ap gade m an jeneral. M pa gen anpil tan. M pa gen anpil tan. Jodi an m te vle fè yon ti pale sou sa k ap pase an Ayiti an. Eta de sekirite a, e gon pakèt nèg ki silans. Ann mande poukisa on nèg tankou Carel Pèd pa janm pale de ensekirite an Ayiti. Ann mande poukisa Guy Wewe ki gen platfòm nèg yo pa sèvi a platfòm sa a menm. Sèvi a platfòm sa a pou yo itilize pou yo kont ensekirite nan peyi a. Pou ki rezon? Nèg sa yo pa janm pale de peyi Dayiti, pa janm di anyen an jeneral. Jodi an, fò nèg sa yo pale. Léon Charles, menteur, bèt, sanzave, kochon, jiskaprezan, e kò polisye yo nan Vilaj de Dye. M poko janm wè sa sou latè pou yon polisye al nan operasyon l mouri pou kò l rete nan men bandi a. Non sèlman yo pran zam, yo pran cha, kò polisye yo rete jiskaprezan nan men bandi yo. Yo rache yo met nan bourèt kounye a yo pran pòz yo di yo pral antere yo. Poko janm gen anyen k fè apre 24 èdtan. Sola k ap moute fim. M pa gen anpil tan. M pa gen anpil tan. Sa w wè m ap di w la, m ap di w li m ale. Poze tèt nou kesyon pèp ayisyen. Guy Wewe gen platfòm. Poukisa nèg sa yo pa janm pale de ensekirite a? Nèg sa yo, Guy Wewe a tout la, Carel Pèt, m pa gen anyen a nèg sa yo. Se de nèg m renmen yo ye. Men m twouve nèg sa yo se de menm mizisyen ou te wè nan Titanic la. M pa konn si n gad Titanic, nou tout gade l. Menm mizisyen nou wè nan Titanic pral chavire, nèg yo e mizik y ap jwe. Mizik y ap jwe, moun ap rele anmwe, moun ap tonbe. Nèg yo se mizik y ap jwe, tèt yo devan, tèt mizik tout nèg ap jwe. Jodi an, e menm sitiyasyon sa a, Carel Pèd Aguirre, Carel Pèd Aguirre e la nèg yo ye. Ayiti mèt ap efondre, nèg yo la yo gon platfòm, yo chaje moun k ap tande yo. Mizik nèg y ap jwe, mizik y ap jwe. Yo pa bezwen konnen mizik y ap jwe. Medam e mesye, 24 èdtan aprè, 24 èdtan aprè asasina polisye yo nan Vilaj de Dye, imilyasyon tout yon enstitisyon nan Vilaj de Dye, Polis la pa bay okenn repons. Léon Charles parèt nan yon konferans de près. Misye parèt tankou yon gwo vòlè, yon gwo chat mawon, yon gwo chyen. Misye sèlman di w lapolis la konn yo bay, n ap da. Sa pa chèf polis. Se pa konsa chèf polis aji dan lemond antye. Epi l di w, e gen konbyen polisye ki gentan al lakay yo, rès yo nan yon eta sante k tab. Gen youn ki fèk sot mouri paske l pa jwenn san. M ap redi nou sa ankò. Gen yon polisye ki fèk sot mouri la paske l pa jwenn san, polisye ki te nan operasyon yo. M t ap eksplike nou yè, klèman, li osi senp. Medam e mesye, pataje live sa, m pa gen anpil tan. M pral ale kounye a la, m jis ap bay yon ti update de sitiyasyon an. E m ap di tout moun ki ekri m yè yo, anpil love. E anplis, moun ki voye demann mwen yo, m pa ka pran demann yo paske m deja gen 5000 konbyen moun sou paj mwen. M di nou, follow paj lan oubyen like Mike Show. Show m nan pral vini nan semèn k ap vini an, tan k ap vini yo, e konsa n ap fè yon bèl bagay. Medam e mesye, m vle nou konprann sa. E fò m raple nou tou, ofisyèlman Larisi ofri, li ofri men l, li ouvè men l bay Ayiti. Jodi a, ofisyèlman, Larisi lonje men l bay Ayiti. Li di ke li menm li prè pou l ede. E m t ap gade sa toutalè a nan website ministè afè etranje nan peyi Larisi. Yo ouvè bra yo byen laj pou Ayiti, yo di yo prè pou ede nan kesyon sekirite, yo prè pou yo ede nan fòmasyon de sekirite, yo prè pou yo ede. Jodi a, nou pral wè kiyès ki renmen Ayiti tout bon vre, nou pral wè kiyès ki pa renmen Ayiti tout bon vre. Twazyèm pwen nou pral pale, se yon fim Sola. Pa bliye ke Sola se yon fim PHTK achte mete nan peyi a. Fim sa, nèg sa yo sèlman la pou yo e fè tout moun vire zye tout moun yon lòt kote. Lè yon sitiyasyon politik pral fèt, yon bagay kèlkonk ap fèt, yo kreye yon zen, yo met tèt yon lòt kote. Sa poko janm fèt nan listwa pou yo voye 12 polisye al nan yon operasyon. E dezyèmman, depi m fèt mesye kòm yon polisye, mwen menm kòm polisye, m pa yon nèg ki te janm wè swat fasil non, si e pa nan yon fòmasyon m ale oubyen m al yon kote oubyen m al nan baz swat la. Swat e pa pa wè nan okenn peyi atè. Nou menm ki la k ap viv nan tout gran peyi ki gen sou latè, di m si nou janm wè yon swat nan griyen dan, nou wè yon swat apye ap mache atè, nou wè yon swat tankou nan tout operasyon. Non! Ou pa wè swat konsa. Swat gen yon djòb byen patikilye l fè. Swat gen yon djòb espesyal li fè. Ou pa jwenn swat konsa pou di w voye 12 swat al nan yon operasyon. Swat pa fèt pou sa. Yon swat se yon SWAT se yon kò antiteworis li ye, li gen yon bagay li fè, SWAT la la pou penetrasyon. Lè gen batiman, lè gen otaj, e bagay sa yo SWAT la regle. SWAT pa ale pou l al nan tire kout zam a bandi. Nou gen 2 kò an Ayiti ki fè bagay sa, se sa nèg sa yo fè menm. Nou gen BOIT, nou gen IDMO. BOIT a IDMO, nèg sa yo la pou tire kout bal. Tire kout bal nan mouda vagabon. Men, SWAT la frè m, se lè gen otaj. Se lè gen yon seri de operasyon. Nèg sa yo la pou penetre batiman ki de 17 longè. E ladan nèg yo moute nan kòd, yo desann agoch adwat, yo filtre nan fenèt, eksetera. Se konsa SWAT fè operasyon, men w pa jwenn SWAT nan lari pou l al tire kout bal nan Vilaj de Dye. Sa pa ka fèt. Enben, medam e mesye, fim nan te byen planifye. Fim Sola a planifye byen. Fim Sola a te trè byen planifye. E pandan ke nèg yo t ap diskite yon kesyon eleksyon, eleksyon p ap ka fèt nan peyi a, men pou ki rezon, men sa k gen, eksetera, eksetera. Te gen yon reyinyon depatman deta, epi Jovenel rele fim ni an, fim PHTK a, yo moute fim sa a, yo tiye tout polisye yo. Yo tiye yo, imilye! Pou yo montre ke nou bezwen okipasyon nan peyi an, nou bezwen minista tounen pou vin ba yo èd la pou yo òganize eleksyon malatchong. Enben medam mesye, men pou sa pitit pèp la mouri jodi an, menm yon manman ki gen pitit li mouri li pa ka wè pitit la. Li pa ka wè kò a, li pa ka antere l, menm vyann nan li bezwen li pa ka jwenn li. Mesye nou mechan. Nou mechan. E menm bagay sa yo, Guy Wewe, Carel Pèd, Nèg sa yo, mwen 2 nèg sa yo m chwazi menm. Aprè sa tout lòt nèg ki gen plafòm yo, yo pale de bagay k ap itil peyi a. Men w pa janm wè nèg sa yo ap pale de anyen k ap itil peyi a, nou mechan mesye. Mwen di l ankò, nou te, nou tankou e menm mizisyen ki te nan Titanic, Titanic pral chavire, moun sa yo, mizik y ap jwe, yo pa bezwen konnen si y ap mouri, si yo p ap mouri, mizik y ap jwe. Fò nou sispann a sa ti mesye. M pa gen anpil tan, se yon ti update m t ap fè. Men m di nou ke sa k pase an Ayiti a li pa inosan pou pèsonn. Li pa inosan, se yon fim ki t ap fèt, fim Sola ap fèt. Men sa m vle nou pran kòm leson jodi an, 24 èdtan aprè yon operasyon yo imilye polisye swat yo, yo imilye nèg yo, pa janm gen yon repons ki bay. 1, polisye m pran nòt. Pa gen bèt lach konsa mesye e polisye. Mwen m pat janm lach konsa nan lavi m etanke polisye. M pat janm lach konsa. Mwen jodi, li te mèt mwen, m Bondye tande m. Si m te la a sou beton an, menm mwen menm sèlman m t ap al ba yon repons. M pa t al di w m pral antre nan Vilaj de Dye m al fè nèg touye m non. M t ap ba yon repons. Menm kokorat m t ap fizye nan zòn sa, nan tout zòn Vilaj de Dye a. M t ap pase lapye atè m fizye vagabon. At least mwen m t ap ba yon repons pou kò m paske nèg sa yo kreten twòp. An mesye nou pa bay anyen jiskaprezan? Oh my God! Mesye nou pa bay anyen jiskaprezan? Ah monchè m santi m tris man. E sa k pi di an Léon Charles ki se chèf polis la ale nan konferans de près li di ke tout sante nèg yo stab. Youn fèk mouri pou kesyon san. Enben men kote nou ye an Ayiti. Nou bezwen Ayisyen pran konsyans. Nou bezwen Ayisyen vin pi moun. Nou bezwen Ayisyen gen sansibilite. Sa yo nou pa gen yo kòm pèp. Nou pa gen yo kòm pèp. E franchman mesye sa fè m mal. Sa fè m mal. M ap salye tout moun k ap gade m la. M ap di nou chè ti pawòl sa a paske m pa gen anpil tan m pral ale kounye a. Men m te vle ke nou menm nou wè a pwòp zye pa nou. Gon seri de nèg an Ayiti. Se tankou mizisyen nan Titanic yo ye, menm ke Titanic la pral chavire e mizik yap jwe. M pran egzanp lan klè, m di w Carel Pèd and Guy Wewe. Nèg sa yo non chita yon bouda salopri mizik. Sa nèg sa yo itil nan peyi a? Tann dat nèg ap fè mizik. Èske menm yon lopital nèg sa yo fè nan peyi a? Non, nèg yo pa fè anyen. Sèlman bandi kidnape moun yal jwe pou bandi. Si w konnen m manti, rele bat bravo pou lajenès mande l konbyen nèg kal jwe pou bandi anba a. M espere bat bravo e sa e menm espesyalite l sa, li pral egzakteman pale de fim sa a Sola moute a pou touye polisye nou yo. Paske nan lavi, w ap fè yon kanaval, ou voye dèyè 6000 polisye nan Pòtoprens pou al fè kanaval nan ki kote sa? An, ou pral nan yon operasyon Vilaj de Dye, 12 ou voye? 12 polisye ou voye nan yon operasyon la a Vilaj de Dye ou voye 12. Tandiske w ap fè kanaval pou al danse, ou voye 6000, 5000, 14000, 20000. Mesye sa n ap fè a Bondye wè nou. Bondye wè nou. Ankò yn fwa, jodi an, Lawousi leve men l bay Ayiti, l lonje men l. N ap mande Jovenel pou l pran lamen, pou l pran men an. Bon, m p ap menm di Jovenel, m ap di pèp ayisyen paske pa gen prezidan. Ti kokorat sa ki gen la a pa prezidan li ye. Ti chyen sa ki gen la a pa prezidan li ye. E m ap di nèg polisye yo, mesye nou lach anpil. Pou yo tiye frè nou mesye nan operasyon, nou kite kò a, nou kite zam nan, pa gen nèg tounen, pa gen repons ki bay. Jiska prezan pa gen repons ki bay mesye. An gèt mesye. M te di l ankò deja yè, m ap redi l ankò. M ap redi l pou nou, pèp ayisyen. Nou menm k ap gade m la chè e pataje. Peyi a ou wè la, li pa gen pwoblèm ensekirite vre, li pa gen pwoblèm nèg ki pou bay sekirite. Polisye nou yo gen kapasite, yo kapab. M te di klèman deja, swat ou wè la, yo pa janm, mwen menm, m poko janm wè swat nan operasyon m ale yon jou. M te di sa deja konfigirasyon yè a m t ap pale an, m te di nou an peyi an gen yon pakèt inite espesyalize. SWAT la se youn ladan yo, e SWAT la yo pa voye sa nan operasyon konsa, e lè SWAT al nan operasyon dirèkteman, se apèl yo fè avè l, li pa responsab anyen k pase nan operasyon. Lè SWAT al nan operasyon, lè polisye SWAT dans le monde entier, e gen yon sèl SWAT dans le monde entier, pa gen 2. Lè polisye SWAT al nan operasyon, yo pa responsab zak la. Zak la, yo pa responsab bagay konsa ditou. Depi Léon Charles parèt la, m wè SWAT nan tout lari, nan tout manifestasyon, nan tout kote. Di m si w te konn wè yo avan si pa gen okazyon espesyal. Sa poko janm fèt sou latè pou pran SWAT pou mete l ap mache tankou polis tradisyonèl la. M te di nou sa deja. Konfigirasyon polis la, li byen fèt. Dayè, se èd etranje ki moute konfigirasyon polis la avè nou. SWAT nou yo se de istwa, se de SWAT ki fòme vrèman de aletranje. Yo ko al nan konkou plizyè fwa nèg yo genyen. Y al nan konkou plizyè fwa tout nèg genyen. Pataje medam e mesye. Sa k vin rive se ke nou genyen 2 kò ki an paralèl ki jere kesyon penetrasyon batiman, kidnapin eksetera. Nou gen SWAT e pou sa l la. Penetrasyon batiman, otaj. Men sa SWAT la regle sèlman. Lè gen otaj nan yon peyi, moun ap rele anmwe, yo kidnape yon bis ale oubyen yon kay eksetera, yo fè apèl a SWAT. Nèg yo vini, yo moute kay la, yo te mèt nan ni kèlkeswa nivo l te ye a, yo pase nan fenèt, yo libere otaj la. SWAT, men djòb li. Li rele polisye 7, nèg yo pran fòmasyon 7 kòm polisye nòmal, men nèg yo gen yon spesyalizasyon nan kesyon fòmasyon, men kisa yo la pou yo fè. M espere nou konprann. Bri! Brigade d'intervention et de recherche, mesdames et messieurs. Bri li la pou li menm li fè rechèch sou kesyon kidnapin, etc. Fè entèvansyon nan kad kidnapin, etc. Nan kad gen kriminalite, malgre sa nou gen bakòp kont bay kriminèl nan dcpj. Nèg sa yo, ou pap jwenn yo al nan operasyon si pa gon bagay ekstraòdinè. Oubyen si w ap fè yon brigad doperasyon, ou gen dwa mande 5, 10, 20 nan chak grenn nèg sa yo. Ou pa voye nèg sa yo konsa labouchri, ou di w voye 12. Tandiske lè w ap fè kanaval, ou voye 5000. E jis pou m moutre nou ki fim k ap fèt la. Se Sola k ap travay. Sola se yon fim nèg Michel Martelly yo vin avè an Ayiti pou kreye atansyon moun, pou bwouye moun. Tankou gon, yo fè yon bagay politik terib la epi yo nik kreye yon zen, tout moun kite zen yo yon lòt kote. E sa Sola a jere. Enben, medam e mesye, se Sola ki t ap frape. Sola ki t ap jere fim, ki voye pitit pèp la, e nèg yo voye pitit pèp la al mouri. Ban m ban nou egzakteman kòman sa pase yè. Nèg yo antre nan Vilaj de Dye. Lè nèg yo pran nan gètapan, bal yo fini, nèg yo ap rele nan radyo pou mande èd. M di nou sa deja yè, m t ap pale nou de BI. BI sa rele Brigad dentèvansyon. BI, Brigad dentèvansyon an, li fèt nan tout komisarya. Chak grenn komisarya gen yon BI. M ap raple nou, medam e mesye, kot bagay sa pase an, gen yon BI anba lavil. Tout nèg ki konnen, k ap gade, gen sa yo rele Brigad dentèvansyon anba lavil la, BI a. BI komisarya de Pòtoprens la, se yon BI k move fini. Anpil nèg konnen BI sa a. Gen yon BI Anba lavil menm nan komisarya m pral ban nou komisarya wi anba tou prè machan fè a. Ou wè nèg sa yo afè si simen bal sou yo yo pap pran. Nèg sa yo konn maji nèg yo fè a tou yo konnen l. Nèg sa yo pa pran nan bal BI sa BI nan pòtal sen jozèf BI sa pa pran nan bal. E nèg sa yo se yo k jere tout anba lavil la nèt ki moute nan kafou fèy eksetera BI sa e pou sa l la. Gon BI nan nan pòtay leyogàn. Pòtay leyogàn gon BI, brigad dentèvansyon e de rechèch. On BI, brigad entèvansyon. Yo kreye BI nan chak komisarya mèdam e mesye. Sa vle di nan chak komisarya gen de polisye nòmal, tradisyonèl ki fè djòb yo. Men yo fè on brigad entèvansyon. Brigad entèvansyon an se lè gen yon pwoblèm tèrib, nèg ap tire kout bal, se nèg sa yo yo voye annatandan. Nèg sa yo, se dan devan komisarya yo ye, yo voye yo kareman pou y al koresponn a sa k pase a. Si kounye a la nèg sa yo pa ka met lapè, yo fè apèl a dè zotre inite, tankou idmo. Idmo, se yon brigad ki la pou sa menm, li la pou tout depatman, pou mete lapè nan mouda vagabon k ap tire bal. Idmo e pou sa, yo vin ajoute Boyd ladan l, nèg sa yo la pou depateman, lè gen bandi, lè gen yon seri de nèg k ap fè zen, k ap tire bal, eksetera. Nèg sa yo la pou bal menm. Pou met bal nan mouda vagabon. Ebyen, medam e mesye, lè ke nèg yo pran nan bri tapay sa a, nèg ap mande èd. Yo rele tout BI yo menm. Yo rele menm BI Dèlma, BI Kwadèboukè, BI anba lavil, BI Pòtal Sen Jozèf. Tout BI reyini nan dede yo, medam e mesye. Lè nèg yo reyini, yo di y ap tann lòd DG a, DG a di oke, nèg yo gon M14 nan men yo, nèg yo gen pi bon blende lapolis lan. Donk, mesye, m panse nèg yo kapab, m ap tounen tou nou toutalè. DG pa janm tounen pou jiskaske nèg yo mouri. Enben se konsa Sola travay a Jovenel avè tout phtk. Mesye, m di nou sa. Guy Wewe, m pa gen pwoblèm avè w, se yon nèg m tolere, m di w sa. Carel Pèd, mesye si nou pa vire do nou bay nèg sa yo pou nou egzakteman bay verite a jan li a sou platfòm nou an, platfòm nou ka ede nou menm jan BBJ di l, mikwo ka ede w. Si jodi an mesye, nou pa itilize platfòm nou, menm jan James Pierre fè l, l ap itilize yon platfòm la pou l pale sa ki ap ede, menm jan Fernando fè l. Nou menm nou bezwen itilize platfòm nou an tou mesye pou nou menm retire, demaske nèg sa yo la pou nou bay peyi yon lòt vi. Paske jan bagay la pati la, nou pa gen anyen k ret ankò an Ayiti. Si nèg ka koupe tèt polisye an inifòm, on swat an inifòm, nèg yo koupe tout kò yo, yo mete yo nan bourèk tankou e vyann moun k ap vann, pèsòn pa dan anyen, pa gen okenn operasyon k fèt, pa gen anyen. Jiskaprezan, bandi yo ap pale nan telefòn yo, nan tout rezo sosyo. M ap gade kòman ti vagabon Izo a k rele ki fon, ki pale anba yon pòs mwen. Izo a. Hein, mesye, kote, se ou, kot sekirite k gen nan yon peyi? Hein? Kot sekirite k gen nan yon peyi? Oh, si w te la, w t ap wè sa m t ap fè w. Men w pa t ap jwenn mwen ti chyen. Ou pa t ap jwenn mwen paske premyèman mwen menm, gen de bagay m pa t janm antre ladan. M pa t janm, m polisye se vre. Nan kad travay mwen, m te egzakteman yon polisye nòmal, m te afekte nan Kwadèboukè, m te menm al nan operasyon a BI Kwadèboukè a e yo te rekonèt mwen kòm yon nèg ki bon. Apre sa, m vin kite sa, m ale egzakteman pran fòmasyon pou polis touristik ki se Politour. Se nan Politour m t ap regle kesyon e m te gen misyon pou envestige sou etranje k antre nan peyi a, e akonpanye yo, oubyen nèg ki vin vann dwòg, eksetera, eksetera, e nèg ki gen bagay yo ap regle. E sa m te regle. Men, jiskaprezan, mwen menm m ap di sa, si m te menm la ankò nan nenpòt inite l te ye a, si okenn nèg pa t bay yon repons, m t ap bay li. M t ap bay li. E m ap mande yon polisye k brav, mesye, se ke w mouri jodi, ou mouri jodi, ou mouri demen, w ap mouri kanmenm. Pou sa k sot pase a, m ap mande yon polisye brav bay yon repons a Léon Charles. Rale zam ou fizye misye nan konferans de près. Menm ke w mouri aprè, paske w t ap deja mouri. Bandi, tan bandi touye w, pito touye Léon Charles. Fizye misye. Fizye Léon Charles devan tout moun e w konnen w mouri a onè. M ap mande w polisye, mesye fè m gras sa a, silvouplè. Si yo kite kò nèg yo anndan nan men bandi yo, si yo kite inifòm nèg yo, kò nèg yo, fanmi yo pa jwenn kò yo, m ap mande, nenpòt lè Léon Charles parèt nan konferans de près, m ap mande w polisye frè m, zanmi m, saj, fizye Léon Charles nan mitan tout konferans de près la, silvouplè. Silvouplè frè m. M ap fè tout sa w bezwen m fè. Fizye misye. Si! M ap redi l ankò pou nèg pa al di m te mande fizye Léon Charles. M ap mande w, m di ke, m ap mande yon polisye ki gen kran nan bouda l. M ap mande yon polisye ki polisye tout bon. Si nèg yo kite kò polis la, kite kò polisye k mouri yo nan men Vilaj de Dye, nan men bandi yo, malgre yo fè tout kò yo pase tout mizè. Misye parèt nan yon konferans de près l ap pale, M ap mande w polisye brav rale zam ou tire l. E sa w ap fè bravo enstitisyon an, w ap fè onè tèt ou kòm polisye e w ap fè onè enstitisyon an pou lavi. P ap janm gen yon chèf polis ki fè kaka sa ankò nan peyi a. P ap janm gen yon chèf polis ki vin fè salopri sa ankò nan peyi a. M ap mande w polisye brav. Yon polisye k brav. Met grenn nan mouda w. Ke w mouri jodi w ap mouri demen. Fizye Léon Charles nan konferans de près pou derespektan sa l fè a polisye nou yo. Fè l fon jès de bravo pou tout enstitisyon an brother. M konn gen polisye ki ka fè l e m konn gen polisye ki gen grenn nan mouda l ki ka fè l. E m garanti w lè w fin fizye misye pa gon tout pa gon polisye ki t ap fè anyen. Nèg yo e kontan yo t ap kontan. Fizye misye. Si nou pa fè l mesye nou se lach. Menm jan nou kite izo pran kò polisye yo, i fin kraze yo, boukannen l etc i koupe chouchout nèg yo etc l di l pral antere l. Sa l pral antere? Gen tan rekrete? Antere pou fè kisa? Yo te mande izo antere? Mesye, nou kite klèman. Mesye, nan kèlkeswa operasyon, nan kèlkeswa sa k ap pase a mesye nan yon peyi, pou polis al nan operasyon l pran bal pou nèg yo kite kò a? Fanmi nèg yo a pa jwenn kò a? Pitit li pa wè l mesye ankò? Oh my God! Mesye nou mechan. Antouka, antouka mesye, mwen map di nou sa. Guy Wewe, Carel Pèd. Mesye m site non nou menm. Fò n sispann. Fò n sispann. Platfòm nou an itilize l pou nou defann peyi a tou. Bann vagabon. Itilize l pou nou defann peyi a. Bann chyen. Nou pa moun serye menm mesye. E map mande polisye brav mwen yo mesye fèm onè a. Silvouplè mesye fèm onè sa a. Tire Leon Charles nan konferans de près kap vin bay manti nan figi moun. Tire misye! Tire l! pou at least nou bay enstitisyon an on onè. Moutre ke enstitisyon an gen polisye ladann tout bon. Apre yo fin sal figi nou konsa, yo fin fè tout derespektan sa a avè nou, vagabon Léon Charles la, misye pa polis, misye on militè l te ye. Militè a nan kapasite l, sa l genyen frè m, se al nan baz ou moute drapo l. Depi l moute drapo l, pa bezwen tire on peta l fini wi. Li fini la, li fini, rèv li reyalize paske l al nan baz ou l moute drapo l. Men, on nèg ki se on teknisyen serye. On teknisyen serye, li ale, li fè djòb li gen pou l fè a. Medam e mesye, m pa t vin rete. Men se yon update m t ap ban nou pou m di Carel a Guy Wewe se tankou mizisyen k nan Titanic yo. Nou tout ki gad Titanic nou wè l. Bato ap chavire, nèg yo jwe mizik. Mizik y ap jwe, yo pa bezwen konnen. Mizik y ap jwe. E dezyèmman, pou m pale nou, fim sa k fèt la, se fim Sola li ye. Paske ou pa ka pran 12 polisye swat pou voye nan operasyon, e sa pa fèt konsa, swat pa al nan operasyon konsa. Tout bagay planifye. Ok, tout bagay planifye, ou gon jan yo planifye, e m te di nou, e enstitisyon an konplè. Li pa gen okenn pwoblèm. Enstitisyon sa a, li fèt egzakteman avè yon standa entènasyonal. Dayè, se egzakteman peyi etranje yo ki te konstwi sa a pou nou, pou ki rele polis nasyonal la. Menm fòmasyon nou e fòmasyon aletranje li te ye. Se jodi an, m te vle moutre nou sa. M te vle moutre nou ke nèg yo se yon fim y ap jwe e yo jwe l sou polisye yo. Ou menm polisye k la a, si w pa koresponn ou lach. 24 èdtan aprè, pa gen okenn rezilta ki bay. 24 èdtan aprè, pèsòn pa di anyen sou kò polisye yo. 24 èdtan aprè, pa gen yon deklarasyon k fèt ke Léon Charles ki vin bay manti nan figi moun. 2, 3 minit aprè, yon polisye mouri paske l pa ka jwenn san. Menm 100 on polisye k al nan yon tèl operasyon ki endinye tout moun pa menm ka jwenn 100 pou l opere jiskaske polisye a mouri. Mesye nou mechan, nou chyen, nou sanzave. Bondye wè nou. Medam e mesye kenbe la tout moun, follow Max sou Max Show, ou ka follow m sou paj mwen an la toujou. Si w voye friend request ban mwen ou pap jwenn mwen paske m deja se yon paj pèsonèl m gen 5000 moun depase se follow pou follow m. Kenbe la pa lage, nap vini avèk Max Show, pi wouye, pi koupe, pa bliye ke, pa bliye ke sa m di nou an. Si w gen zanmi w, fanmi w an Ayiti, di yo pa kòmante bagay sanzave sa yo, se chyen yo ye yo pa moun. Si w gen zanmi w kap, ou gen zanmi w, ou gen Kèlkeswa moun ou genyen nan polis la, ba l konsèy pou l bay vag paske sa e pa enstitisyon pou nèg ret ladan l. Enstitisyon k ap peye w pa ret ladan l. Silvouplè, ou menm ki la k ap gade m la, pale a nenpòt polisye k zanmi w ki se fanmi w, mande yo pou tire Léon Charles pou mwen silvouplè. Sa sèlman m bezwen l fè, m ap fè tout rès yo aprè. Tire misye dan limedya nan yon konferans de près pou nou sove onètete enstitisyon an si ke nou pa ka bay yon repons nòmal a sa k sot pase a. Pa bliye, kò polisye nou yo toujou nan men bandi yo. Yo imilye nou, yo fè tout sa yo vle avè nou, kò polisye nou yo rete apre 24 èdtan nan men bandi yo, bandi yo rete tèt kale, y ap bwè tafya, y ap bwè byè, y ap tire bal, y ap rele anmwe, y ap pale nan telefòn. Mèsi anpil tout moun, kenbe la pa lage. Men m ap di nou ke on jou l ap jou. Lawousi lonje men l bay Ayiti, m pral wè kiyès ki renmen Ayiti tout bon ou pa. Èske nèg y ap di wi, èske y ap di non? Kenbe la! Se te yon plezi, mwen menm avè nou n ap repale ankò, n ap planifye pou nou fè yon ti koze de tanzantan. Platfòm ou ka ede w. Chak grenn moun ki la ka moute sou entènèt la, fè moun tande nou pale avè moun yo, di sa k genyen an. Pase platfòm ou menm jan John Colem di l, mikwo ka ede w. Egzakteman mikwo ka ede w, platfòm ou ka ede w pou ede peyi a. Kenbe la tout moun, on love, m renmen nou anpil, pase ke jodi an, si Ayiti bezwen n, fò n fè apèl, fò n vini, fò n la. One love tout moun. Kenbe la, pa lage. Anpil love.